ekspoze tout anvi w. Moun fò l ekspoze. Fò w ekspoze lè l al jwenn yon ti valè. Ti vire tounen fò moun nan, fò w ekspoze l. Fò yo wè l. Moun nan pa gen anyen pou l di, men fò l pale. Moun nan pa gen okenn bagay nan tèt li, men fò l pale. Paske pou li menm se la valè li ye. Mezanmi, mwen wè Jezi k ap di, lòske yo envite w nan yon seremoni, pa vin chita devan. Li di ret chita dèyè a. Konsa, si gen yon moun ki pi enpòtan ke ou, li pase devan, li vin nan seremoni an tou. Mèt seremoni an pa fè w chita dèyè, men pito l fè w leve, epi tou l bay moun ki pi wo grade pase w la chita nan plas ou devan an. Li di w pito chita dèyè a pito. Konsa, y a leve w soti dèyè a vin devan. Li pi bon. Olye ou w ap tèlman ap chèche valè, ou tèlman gen yon foli, epi w met tèt ou devan. Ou ouvè kò w. Epi yo pral fè w deplase. Paske valè w bay tèt ou a, ou pa genyen l vre. Tout dimansyon sa w bay tèt ou a, ou pa genyen l vre. Gen moun ki genyen l pase w. E ke o moman opòten, y ap deplase w. Y ap mete chak moun nan vrè plas yo.